telefòn mwen pou yo joure m. E pa ti jouman non, gwo pawòl granmoun yo. Men, chak fwa m gade mesaj sa yo, m ri. Paske menm moun k ap joure m yo, se menm moun sa yo k ap di, "I love you, Sè Rose, I love you, Sè Rose." Si w renmen manman m, ou pa ta joure pitit li. Si nou te renmen manman mwen, nou chak, chak fwa yon moun rele mwen, yo ta vin lakay la. Sa w bezwen Sharon, sa w bezwen Tracy, sa m ka fè pou nou, èske m ka ede nou? E konsa pou nou montre nou renmen yon moun. Pou nou moute sou Facebook 24 hours. Pou n ap joure, nou joure, nou joure, nou joure, nou joure. E pa konsa ou montre yon moun ou renmen. Si manman m te la, èske nou konnen manman m t ap renmen sa n ap fè a? No! E pa konsa nou montre nou renmen moun. Gon yon dam ki menm text mwen, li di m, "I hope your mom's spirit haunt you." Kòman pou m santi m granmaten m leve, m poko menm bwose dan m, pou m ouvè telefòn mwen pou yon dam di m sa. Mwen menm ki pi gran pitit li a, mwen se yon dezyèm manman pou timoun yo kounye a. E mwen menm ki pran responsablite kounye a. Pou chak jou nou leve pou n ap joure mwen, ki kouraj nou ban m? Ki fòs nou ban m? Lè manman m mouri a, mwen wè manman m, bagay sa chire m, m p ap ka menm jan ankò. Never. Manman m se tout bagay pou mwen, everything pou mwen. Tout bagay. Pou m pèdi manman m, kounye a m santi m pou kont mwen. Lè m santi m konsa pou n ap joure m sou sa ankò, come on. Every day nou pran anba foto mwen pou n ap rele m gwo mo sa yo, li pa fè sans. Chak maten moun ap rele telefòn mwen, ap joure m, yo joure m. Sa m fè nou? Sa m fè nou? Sa m fè nou, mwen menm, Sharon Etienne? M pa fè nou anyen. Ok? Si nou renmen Sè Rose vre, pito nou joure pitit li yo, pito nou joure mari li. Uh-uh. Uh-uh. No. This is her funeral. Nou pa vin la pou nou fè dega. No. Ok? Nou renmen Sè Rose, priye pou fanmi an. Rele fanmi an. Are you guys okay? What do you guys need? What can I help you with? Ok? First, I want to say thank you everybody for coming, and thank you for the people who already gave us peace. I appreciate it so much. I remember getting news that my mom was in the hospital. I tried to stay strong. Me, Tracy, Trevor, everybody, my dad, we all prayed on the phone as soon as we heard the news. My dad, he come from work sweaty. He quickly goes to the hospital with us. He quickly went to the hospital with us, and I just... Can we put them out, please? Can we put them out? Escort them, please. So to my mother, I want to say I love you. I appreciate everything you did for me in the past, and I hope I see you in the future. And Daddy, I want to say I love you too. We all love you. And thank you everybody for coming. We love you, Mommy. See you soon.